pa tip nou sanble. Nou pa pran tan nou tonbe. Nou jwenn lanmou a gogo. Anpil ap. Ti mesye, nou fè baz la frèt, nou rete la n ap dòmi mesye. Genlè nou grangou m wè bouch an nou blanch. Mesye tann mwen la m ay pran yon blòk pou m chita. Mesye ann pale, ann pale. Kote lòt nèg yo? Nèg yo, Ti Henry ak Chèlbè nèg yo dèyè. Nèg yo dèyè. On lòt ti kadè la nèg yo ateri. Depi maten m poko pran yon tchway nan ya, poko pran yon tchway. Kounye w ap fè rizib mwen, vant an m gentan plen la. Plen. M chaje. Nou. Chet mesye kòman nou fè baz la frèt konsa? Ok. Ti mesye sa kap fèt la mesye? Nou poze, nou poze. Pa yon chèz non, pa yon ban. Bon mesye map pran la. Mesye chita la. Mesye kote nèg yo bay pou Topson nan? Ay! Se gade kijan m grangou menn. Oh. Vant mwen pa bon jodi a menm. Kou pa kwè nèg yo ap pale de mwen. Bouch mwen blanch menn. M pa pran depi maten menm. An ti sa m pa rete chita la. Fò m ba nèg yo yon vizit wi. Bon m ale. Kou pa kwè yo ka byen tann mwen la. Mwen pa bon la. Ay! Topson menm. Nèg voras la, monchè, w ap gate san nou monchè. Pa mele misye menm. Pase m konnen misye. On nèg voras deja, nenpòt sa nou gen ap de di nou la de kounye w ap vin pale de li ankò. Kena moun ki dous, kena misye pa dous non. Ebyen misye gen afè li pa ban nou mesye. Non, non. Nou janm wè misye. E depi maten m poko rale on bagay non mesye. Ou poko rale on bagay? Mwen vant mwen plen papa. Nou poko pran bagay depi maten non. An mesye, kòm tanta m te fè ti moun nou la, n ap manje. Oh, ay bwen, ay bwen, ay bwen, ay bwen. Mwen te fè sa deja wi. Ok. N ap tann moulen. Mesye m sot manje lakanm, mesye m pa bezwen mayi moulen papa. Mwen sa nan bout dò mwen. Nou, lè nèg la fini pou nou distrè nou, nou mèt distrè nou. Bagay la pa anpil, chak nèg on kiyè. Mwen m pa vle nou mèt distrè nou papa. Ah, ok. Pase se mayi moulen an, asye di ou t ap pran. Ou nou pa vle. E yo pa pran men. Ou pa manje mayi, ben mwen sa nan bout dò. Oh, ban mwen bay nou. E sa gen la? Oh, nèg yo stop papa. Bagay la bon. An bagay la. Bon sa mesye, nou pa reponn nou. Dakò. Men mesye m pa arete nou. Tande, yon lòt jou. Nèg yo mò gade yo non baz. Oh oh, mesye m ale. Misye poko menm vini mesye sou manje li vini menm la men misye pa ban nou non mesye. Atchon sa e nèg voras la vre ak m te di m pa bezwen misye nan baz la. Mwen mesye mwen m pa konsa mwen wè nèg la vini menm lan men li pa ban nou epi mwen mwen m pap ka rete non papa paske nèg voras m pa bloke ak li papa. Men ou gentan ale wi. Men mesye sa nap fè la mesye. Rete non. Bon, sa m di nou. Mesye. Mesye fò nou prepare yon plan pou vakabon sa mesye. Sa Kato di a se vre wi menn. An mesye, m gen yon plan wi. M gen yon plan m prepare pou miche. M ap, plan sa ap bon pou miche, avanse, avanse. Mesye plan sa bon, li bon, li bon. Mesye ben m pa rete non mesye m pou lage. Enben ok men. Enben Kato kòm nou chita la tout nèg yo ale an nou rantre. Pran bonm nan, pran bonm nan, fè vit. E bonm nan. Men kite sa fè sa la. Miche a panse konsa se manje a n ap fè, e poutan manti, yon dlo nou mete la pou li. Li la wi. Sa k ap fèt la mesye? Sa k ap fèt la mesye? Sa fè lontan wi menn m pa wè w. Oh, n ap fè ti, n ap prepare yon ti dejene la mesye. Dejene, ou pa wè nèg, ou pa wè sa m fè nèg. Oh. Yo, ou pa konnen Topson. Wi, nèg fòs la monchè. Enben se miche menm, yè a miche ban nou, miche ban nou yon defi si nou manje. Kounya la mwen m pran soya sa, m pran sachè a. Ya. Mete yon dlo nan bonm nan yo di a kounya la e fini m ap di konsa. Ala nèg gen pale, se nèg gen pale, sa ke mwen bon pou sa wi ti jèn. Ah monchè men, ou vrèman anlè men. Men, apa mwen de sa m pa pale tankou miche k ap parèt la. N ap koze, mesye. Kato, vin, Kato. Bagay anfòm la, mesye. An palan de sa, mesye. Ou wè lòt jou, ou wè m pa t vin nan baz la, menn. Men m sot kote ak Jeff te la, li ban m tout enfòmasyon ki sot pase la, mesye. Misye vini, nèg ya ban nou respè nou. M renmen sa, mesye. Ou wè sa n ap fè a, mesye. Anfòm, mesye. Bon, si m te gen kòb, m t ap peye nou, monchè. Bon bagay. Ti Kenson lage wi. Ah, ou lage? Eben, men, n ap di w tout sa ki te sot pase la, ande. Enben, ok. Dakò. Eben, mesye, se n ap fè, monchè. N ap tann misye, n ap gade lè li vini. Mesye, gade pati se yo. Yo, nou respè wi, nèg. Oh, e bon, pa talè, menm. M pa janm wè frè, sa k pase menm? Chita, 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 Yo, poze mande ti chèz, monchè, fò chita, monchè. Nou poze, sa k gen la menm? Yo, on ti bagay nou fèk ap fè la, monchè, on ti dejene la, menm. Bouki manke la menm. E ou te manke, wè m mande k ba nèg yo randevou. Mesye, e sa m vle di nou, yo chita anderas. Mesye, mesye, men li menm pou nou. Sa wi, sa wi la menm. Gade devan w, sa nou mete atè a, wè. Mesye soya menm. Wi, monchè. Nou mechanste, nou mechanste. Nou pa di m sa, epi nou pa di m sa ban nou sèvis. Nou pa kraze l, wi, mesye. Nou t ap tann bouki separe. Nèg yo pa vini. Nèg yo pa la. Wi, monchè. Yeah, mesye, eskize, ti may moulen, mesye. Li pa t plen vant mwen, non. Oh. Konprann? Se vre. Ok, bon, an nou vant, an nou vant, sa gade vre, gade vre. Mèt nouvèl? Wi, ou fin pale resan. Gade kaka menm! Sa nèg yo fè la? Mesye, sa nou fè la?